E a gen anpil pwoblèm. Mwen m pap plenyen mizè w bay mwen. Pwoblèm sa m gen avè w. Pa gen lòt pwoblèm a miche non. Epi sou abiman misye a, li gen pa grangou. Frè m se lè yon nèg ki gen pa grangou, yon nèg k ap byen fonksyone. Depi sou abiman, depi sou chemiz ki sou ou a, depi sou tèt vès sa w mete a. Bon m di w e lakay ou gen misye. Bonèl tankou se. Mesye ann pale bagay serye. Gen yon nèg mesye ki soti Kanada. Nou konnen Kanada fè anpil fredi. Alèz. Nèg sa annik soti Kanada, l annik rive sou tèritwa peyi a mesye. Ayiti. Nèg a wi. Nèg la annik degwobe sèlman nèj. Oh. Nèj sèlman misye manje. Se poko wè monchè. M gon matant mwen brother. Li fè de Ayiti a USA nan 30 segond. A pye ankò wi frè. 30 segond. 30 segond a pye. Fèzè a santi. Yo! Ou konn sèm nan? Lòt jou gon machin ki pase pran l. Blow! Mouda tèt fon bò. Se Nikola fè l fon sèl manje l ap fè lakay la la. Kòl misye. Poze l. Ann poze. Sa gen menm? Monchè, mesye nou pap baza misye. Se bagay e polis m pa wè devan la menm. Polis wi menn. Ala mafya. Ah pa janm pale bagay serye non. Ou kwè m manti, fon al gade pou wè. Gwòsè l gwòsè koze. Monchè, m pa di sa mèt la. Ou konnen m pa m pa. Gade misye mizè peyi a. Ale ale. Ale. Yo, m te gon bagay pou m al fè la menn, pa rete non. Waw. Mesye, mesye, mèt vini mesye, mèt vini mesye. Pa bezwen ale menn, mèt vini. Kòm nèg yo ale mwen m pa ka trete yo m pa rete non.